bonswa avèk tout fanatik Projects Prod. Jodi a, well, nou kontan lakay ou avèk yon lòt videyo ki pral pale toujou de vwayaj. Ale nan peyi Brezil, se yon bèl bagay. Nou pral di w èske vòl yè a li te byen fèt. Paske yè ki se te 3 desanm la te gen vòl depi nan peyi Dayiti pou rive nan peyi Brezil. Enstale w trè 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 byen, nou pral eksplike w kijan sa te pase. Avan tou nou rantre nan tout detay yo, n ap mande avèk ou menm ki pako abòne avèk chanèl Projects Prod la, ebyen pwofite abòne avèk nou, toujou kite yon ti like, toujou kòmante, e sa l ap fè nou byen byen, l ap fè nou trè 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 byen. Jan ke pou abòne avèk chanèl Projects Prod la, li trè fasil. Gade, w ap peze s'abonner a, epi ou aktive ti klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, konsa depi nou lage yon videyo, se ou menm k ap jwenn li an premye. Timoun, mwen gen yon bon, bon, bon jan nouvèl pou nou. Yè ki te jedi 3 desanm la, te gen vòl depi soti Ayiti pou rive nan peyi Brezil. Jan ke m te fè videyo a avan pou moun ki te gen viza ki ekspire avèk moun ki gen viza yo ki ajou. Ebyen timoun, bagay la li fèt byen bèl, tout bagay pase sen e sof. Kontinye fè malèt nou paske ap toujou gen lòt vwayaj. Vin avèk yon ti videyo kote lè Ayisyen yo ap sòti anndan èpòt la. M pral envite w gade ansanm avè m. An nou gade non! Well, mwen kwè nou konprann, nou wè sa ki sot fèt la, nou wè ke depi se pou enfòmasyon sou imigran, pou konn tout sa k ap pase nan sa ki gen pou wè avèk vwayaj, toujou fè nou konfyans, toujou kite yon like, pa bliye fòk ou kòmante, pa bliye ou menm ki pako abòne avèk chanèl Projects Prod la, paske se chanèl sa k ap pote pou ou tout detay, tout sa k ap pase nan sa ki gen pou wè avèk imigran ni vwayaj. Timoun, konpayi Azor la li menm, li toujou gen vòl sou peyi Dayiti pandan mwa desanm lan. Asire nou byen, sonje rele ti mennaj nou, si se ti mennaj nou k ap rantre nou nan peyi Brezil, degaje l, di l degaje l pou ke li menm li voye fè tikè a pou nou, pou ke nou menm nou kapab ale nan peyi Brezil. Timoun fò m di nou se yon bèl peyi, m gon ti pasaj ke m fè nan peyi sa, se yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl peyi. Di ti mennaj nou ke bagay la li tonbe vre oubyen pataje videyo sa ansanm avèk ti mennaj la pou li menm li ka konprann. Ap toujou gen vòl de Ayiti pou moun ki gen paspò, non, pou moun ki gen viza Brezil ki ekspire avèk sa ki mizajou yo. Ap toujou gen vòl sa, se yon vòl ki trè trè espesyal timoun atansyon. Pye kout pran devan paske mwad janvye li menm li pa ladann. Konpayi Azul la di tout Ayisyen mèt rete tèt frèt paske Azul se solisyon pou tout Ayisyen ki vle rantre nan peyi Brezil san okenn pwoblèm. Li fèt de Pòtoprens pou rive nan peyi Brezil e Campinas. Mezanmi, bagay la gaye, lage enfòmasyon an, Azul ki se yon konpayi avyon rive fè premye vòl li de Ayiti pou rive nan peyi Brezil ayè 3 desanm lan. Timoun, rele zanmi nou, rele fanmi nou, rele tout kamarad nou, tout moun k ap sipòte nou, di yo ke vòl la li fèt vre, se pa yon buzz. Mwen pral ale, m ap lage ti videyo sa a pou ke nou menm nou ka wè kote kamarad nou, konpatriyòt nou yo ki te nan èpòt nan peyi Brezil, kote yo desann avyon an san okenn okenn pwoblèm. Depi ou gen viza w ki ekspire, ou gen viza w ki ajou, ou pa bezwen fè okenn okenn tèt cho. Se chanèl paw la, Projects Prod, se yon chanèl ki la pou l pote pou ou tout detay yo, tout sa k ap fèt nan kesyon sa ki konsène imigran, sa ki konsène de vwayaj. Kidonk, n ap mete van nan vwèl nou, n ap wè nan yon lòt videyo.